Y ale. Ou konn kilè m ap kouri? Lè m wè tout APED yo retire kò. Lè m wè lè bekè kouri, y ale. Ou konn kilè m ap kouri? Lè m wè tout APED yo retire kò yo, y ale. Ou konn kilè m ap kouri? Lè m wè kòls yo, yo tout retire kò yo. Ou konn kilè m ap kouri? Lè m wè bidyo yo, yo tout ale. Ou konn kilè m ap kouri? Lè m wè tout boulòs yo nèt ale. Ou konn kilè m ap kouri? Lè m wè tout vòb yo al fè wout yo. Ou konn kilè m ap kouri? Lè m wè mez yo tout nèt pliye bagay, ranmase prese prese ann ale. Se lè sa m ap kouri. Ou konn kilè pou m ap kouri? Lè m wè tout akra yo nèt, m ap chèche yon akra pou m fè remèd, m ap chèche yon akra pou m bwè a dlo sikre, m pa jwenn yon grenn akra. Lè sa a m ap kouri. Ou konn kilè m ap kouri? Lè m wè tout brant yo fin kouri nèt, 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 m ap di, a, pa gen espwa ankò, m ap kouri. Ou konn kilè m ap kouri? Lè m wè tout madsen yo, m ap chèche yon madsen pou m fè yon te, m pa ka jwenn. Lè sa a m ap kouri. Ou konn kilè m ap kouri? Lè m wè dib yo, m pa wè non dib moute Petyonvil, m al Laboul, moute Montay Nwa, Vivi Michèl, Bèlvil, m pa jwenn yon grenn dib, a, la a m ap kòmanse fè malèt mwen. Ou konn kilè m ap kouri? Lè m wè akra yo, tout mete nèt van nan vwèl, ale, m ap kouri. Ou konn kilè m ap kouri? Lè m wè lè Cherif Abdala, m pa jwenn on cherif, menm on ti elikoptè pa vole, pa gen ankenn lokasyon fèt, m ap kouri. Ou konn kilè m ap kouri? Lè m wè tout andal yo nèt ale, m ap kouri. Sa vle di. Epi m ap, n ap kouri epi andal yo ap achte tè. N ap kouri, boujwa sa yo ap ranfòse antrepriz, etsetera, etsetera. Avèk gon sekrè. Si nou te entèlijan, nou t ap konprann. Si nou te entèlijan, nou t ap konprann. Yo kreye yon sitiyasyon pou fè nou kouri, epi pou tout richès yo ret pou yo. Kòman moun sa yo fè alèz, yo pa janm gen pwoblèm, yo pa janm nan kouri? Epi jèn nan inivèsite, jèn nan fakilte, fuit sèvo, fuit ap kouri. Kale je nou, retire lasi nan je nou. Paske si l bon pou tout moun sa yo, yo pa janm nan kouri. Poukisa nou menm n ap kouri? E kounye a fò n al kesyone moun sa yo pou yo ban nou sekrè k fè yo pa janm gen strès malgre sitiyasyon an difisil. Pou yo ban nou sekrè k fè youn nan yo pa vle kouri malgre peyi a envivab. N ap mande yo pataje sekrè an avè nou. E se sa fè maten an m vin lanse yon apèl solanèl avèk les habitants du Sud. Pèp Sid, tande m byen. Nou fè yon grimas deja kòm pèp makak. Nou boule tout Sid la pou Joseph Michel Martelly. E ki rezilta? Jodi an, lè n ap boule ti avyon, se antreprenè n ap anpeche vini pou vin fè envestisman pou nou. Lè nou bare, etsetera. M ka konprann revandikasyon nou an, e m konprann li, m pataje l, li jis. Pa koute ankenn moun fè nou fè politik makak la. Se pou nou pran san nou, pou nou konprann reyalite a. Fè revandikasyon yo rive nan zòrèy gouvènman an, CSPN, direktè lapolis, pou yo pran responsabilite yo. Pou pwodui nou yo pa pouri, pa fin gaspiye. Men pa fè ankenn bagay sovaj, sa k fèt la fèt deja. M pa ta janm swete, nou konnen m gen anpil respè pou nou, m renmen nou, e depatman Sid avèk depatman Sant se kote k tande Bòb se plis an Ayiti, plis radyo. Evite fè bagay makak. Pa koute moun ki di nou moun ki gen lajan se ènmi nou. M wè menm makak sa fèt nan yon seri de fanmi, moun ap fè maji pou atake sa k gen lajan. Bon lè w ap fè maji pou atake yon manm nan fanmi w ki gen mwayen. Bon e lè yon kakarèl pran nou, kiyès ki pou sipòte nou? Pa gen okenn peyi k devlope san laboujwazi, byen ke pa nou an se yon boujwazi malsèn, e yon boujwazi antre parantèz kamikaz, men si nou mete de baliz, y ap pran men yo. Si gon jistis ki fòt, y ap pran men yo. Pa fè bagay kraze brize. Sa k gen nan vil lan se pou nou l ye. Ti avyon k ap vin debake moun vin wè nou, fè nou vann zangi nou, pwason nou, etc. Men si nou bare tout wout, n ap bare tèt nou. N ap anpwazonnen pwòp tèt nou. Anpil pridans, fè revandikasyon nou pase, pa fè l avèk emosyon. L'émotion et l'arrogance ne sont pas toujours de bonnes conseillères. À bon entendeur, salut. Jwèt pou nou. La prudence est de mise, hein. Voilà. Paske tout timoun ou voye al etidye lòt bò, ou pa gen nasyonalis ankò. E sa fè m toujou di, un succès sans successeur est un échec. Gen pitit mwen m ap prepare la a pou yo rete nan peyi a, epi mete yo, yo ka gen viza pou yo vwayaje, mete yo pran fòm vaz la pou yo viv nan peyi a. Alò m wè tout moun ap kouri Guerrier. M wè tout fanmi sa yo pa janm fè yon pa kita yon pa nago non. Li pa makòn. Epi m di, si nou te pran yon ti tan pou nou te reflechi, e pa kouri non nou t ap kouri. Nou t ap mete de baliz pou n fè vakabon ret nan wòl yo, pou n fè malandren pran men yo. Guerrier Père, m rete kwè ke gen yon bagay ki pral fèt ann Ayiti. M pa konn ki jou, m pa konn ki lè. Gen yon jou k ap vini, yon nèg ki se bandi k abite nan yon zòn, se pèp la k ap mennen w bay lapolis. Paske l ap gade sa k rive moun ki te nan anviwònman bandi, li p ap vle sa rive l tou. Epi, men kouman w pral wè afè bandi ap derasinen nèt. W ap sezi wè papa k ap mennen pitit bay lapolis, manman k ap mennen pitit bay lapolis, frè k ap mennen frè bay lapolis. Paske gen de entèvansyon yo wè k fèt, sitirè pran kou, enben y ap di, m chwazi retire kò m nan lojik je wè bouch pe a. Jounèlman Salvadò a rive ann Ayiti la, gen moun nèg w ap peye l la pou l al abite nan yon zòn se bandi l ye, moun nan zòn nan p ap dakò non. Paske yo konnen domaj kolateral la ap rive sou yo egalman. Mwen menm lè m tande wè tout moun ap kouri, ou konn sa fè m, ou konn sa fè mwen rete tèktègèdèk, m dyanm, m pa gen ankenn foli kouri. M te ka nan kouri an tou. M fè efò, m gon on pyedatè, ti kounouk lakay vwazen. Paske m te wè moun ap kouri, paske si gen on, si bagay la dejenere nèt, sa vle di fò m ta voye timoun yo mwen menm pou m vin sou.